Timoun, sa se twazyèm timoun mwen, ok, twazyèm pitit mwen. Men jodi a m vin fè yon ti pale avèk medam yo sitou, lè yo fèt akouche. Sa te rive m nan premye pitit mwen. Kisa l ye? Nan premye pitit mwen, nan bay timoun nan tete o debi, tout tete m vin magane, tout tete m fè maleng, de tete m yo timoun. Lè pitit sa pran tete sa, se tankou vrèman la se lanfè sou tè. Kisa m fè? M rele medsen an, m pran randevou, m al kot medsen an, doktè fanmi an, epi li egzamine m, li di m kòman ke mwen bay pitit la tete, tou sa. Li di m dèfwa, anpil fwa sa rive, nou konnen gen oreye pou alete timoun, ou mete timoun nan sou oreye a, ok, ou alete timoun nan, si w pa achte oreye a, ou kapab pran yon oreye nòmal, nenpòt bagay kòm sipò, ou met timoun nan, ok, sou li, epi pou alete timoun nan byen, paske timoun nan dwe byen pozisyone pou alete li. Non sèlman l ap ede w, ok, l ap ede timoun nan tou. Kounye a la, doktè a ban mwen konsèy dalètman, ok, kòman m dwe byen pozisyone timoun nan, e li di m tou natirèlman tou, sa ka konsa, paske se premye pitit mwen. E sa k fè timoun, lè nou gon bagay, sitou moun ki premye manman yo, ki fèk manman, lè nou gen yon bagay, pa kache l. Rele manman nou di sa. Rele yon zanmi nou ki gen eksperyans di sa. Ale kay doktè tou. Pa kache l. Gen anpil moun ki alete timoun nan, ki arete alètman akoz de soufrans sa. Ou konprann? Gen moun ki achte machin. Mwen te vin achte machin pou m ponpe lèt la, pou m tire lèt la. Men li fè efè sou kè m, paske kè m bat tèlman fò. Mwen di, I can't do that. M te fè kado machin nan, mwen pa tire lèt la ankò, epi m te kontinye nan alètman jiskaske tete m vin geri tou sa. Epi dènyèman m ap eksplike yon zanmi m sa, epi li di, what? M te arete pitit mwen alètman akoz de sa? M di non. M di ou pa t dwe te arete l, ou te dwe chache èd, ok? Ou dimwens, ou te dwe pale sa a manman w, ale ka yon medsen, tou sa, oubyen w al sou YouTube gad yon videyo. Se tout yon plezi pou m alète pitit mwen. Ou konprann si yon moun ka tire lèt tou, ok tire lèt. Men depi w bay timoun nan lèt ki soti anndan w la timoun, koneksyon sa, waw, se yon bagay ki mèveye. So, mwen konnen gen anpil jèn manman ki ka sibi menm bagay la pou moman, mwen di ban m pataje l. Ok, nan dezyèm timoun ou li p ap konsa, nan twazyèm timoun ou li p ap konsa. Ou fèt akouche, se nòmal, se yon bagay ki nouvo pou ou, se pe a pe, w ap dekouvri mond manman. So timoun, se te yon plezi. Bebe kòmanse ap fè ti bri, l bezwen manman l pou li. Men bebe, avan menm mwen te gen yon, m te gentan gen piblik sa a, menm lè ke dèfwa m pa poste pou piblik mwen an. So timoun, se te yon plezi. Deja m ap di nou bòn fen de journée, bòn semèn, e a la semèn pwochèn. Bye bye. Hasta la vista, bye bye.